Sa rive w souvan w klouwe devan pandri w ki chaje avèk rad epi w gen anpil difikilte pou chwazi pyès pou konpoze yon teni pou sòti? Nan videyo sa a, nou pral moutre yon gadewòb kapsil ou minimalis k ap ede w jere espas ou, k ap ede w jere tan w e k ap ede w jere tou anvi achte rad souvan ke nou konn genyen. Yon gadewòb minimalis se yon gadewòb ki trè aleje, ki pa gen anpil pyès ladan l. Li konn gen 30 pyès, li konn gen 33 pyès, li konn menm rive gen 40 pyès ladan l. Ide a, se genyen 30 pyès ou 33 pyès, avèk yo, w ap kapab rive konpoze teni pandan yon peryòd de 3 mwa. Men mwen menm, mwen pral pwopoze w 15 pyès, ki se yon gwo challenge. Avèk 15 pyès sa yo, w ap kapab rive konpoze anpil teni e odela de 3 mwa. Jis avan ke n kòmanse avèk pyès yo, m ap remèsye ou menm ki fidèl a chanèl sa, ki abone avè l deja, e ou menm k ap gade videyo sa pou premyè fwa ki rive sou chanèl la, rete la, pa deplase, gade videyo a, share videyo a, ale chèche lòt moun vin abone a chanèl sa. Premyè pyès ke n ap pwopoze se yon tailleur de bureau. Se yon ansanm ki gen yon vès, yon jup oubyen yon pantalon oubyen yon wòb. N ap konseye w pran yon vès senp, koup dwat, senp boutonaj, ki gen revè e revè a kran. N ap konseye w pran yon koulè ki sobre, ki kapab yon gri, yon nwa, yon ble nwi, yon ble marine. Konsa, w ap kapab itilize l pou w al travay, pou w al nan yon rankont dafè e pou tout okazyon ou evenman ki mande yon teni de vil. E pantalon an, pran yon pantalon koup dwat, ki prale a prèske tout mòfoloji e ki pa pral pase mòd, ki se yon koup ki endemodab. Pran l tou nan yon bon tisi. Dezyèm pyès lan, se yon chemiz blanch pou fi. Yon chemiz pou fi genyen menm estrikti avèk chemiz pou gason. Li genyen kòl ki monte ak pye de kòl nòmalman, li gen pwanyè, sèlman diferans lan, bouton yo plase sou pan goch la. Alò, li se yon boutonnaj dwat sur goch. Twazyèm pyès ke m ap pwopoze a, se yon chemizye. Yon chemizye, li diferan de yon chemiz. Chemiz lan gen menm estrikti la nèt a pa gason yo, sèlman bouton an plase sou pan goch la. Men chemizye a li menm menm, nou jwenn diferan modèl. Li ka gen kòl lavaliè, li ka gen kòl klodin, li ka san kòl, li ka gen pwanyè, li gen dwa pa gen pwanyè tou. Chemizye a se yon vèsyon totalman feminin, depi w parèt sou li, ou wè se yon pyès feminin. Chemizye ke m ap konsidere, m ap konseye nou pran la, se yon chemizye a kòl lavaliè. Se yon pyès polivalant ki trè feminin, ke w kapab itilize nan yon teni dekontrakte, ke w kapab itilize l nan yon teni mi fòmèl, e w kapab itilize l nan yon teni ki trè fòmèl. Sèlman w ap gen pou w jwe sou tisi a, sou kòl la tou, swivan mòfoloji w, swivan longè kou w tou. Katriyèm pyès ke m ap pwopoze, se yon pantalon oubyen yon jip. Yon pantalon koup dwat. Mwen di w koup dwat la, se koup ki vrèman entanporèl, se yon koup ki endemodab. Pran l nan yon bon tisi. E si w pa met pantalon, ou kapab pran yon jip tou, yon jip senp, ki pa genyen motif, ki pa genyen detay sou li. 3 kouti oubyen 4 kouti. Vrèman, jip nou konn jeneralman rele jip de baz la. Pran l nan yon bon tisi. Senkyèm pyès ke n ap pwopoze a, se yon blazer. Yon blazer ke n ap gen pou n itilize anpil. Pran l nan yon koulè ki mete w an valè. Sizyèm pyès la, se yon ti wòb nwè. Nou konnen se yon pyès ki enpòtan ke tout fi genyen nan gadewòb yo. L'incontournable petite robe noire. Par contre, m ap pwopoze nou pran yon modèl ki senp. Yon koup dwat, san manch, vrèman san manch, pa bretèl ki pa bistye. Se youn nan koup ke n ap kapab itilize anpil pou diferant okazyon. N ap kapab itilize l pou yon kòktèl, yon kòktèl k ap fèt nan biwo, yon kòktèl k ap fèt pou nenpòt sikonstans la. N ap kapab itilize l pou n al legliz, nou mete l yon vès sou li pou n al travay, nou byen akseswarize l pou n ale nan yon gala. N ap kapab itilize l tou pou yon fèt, pou yon ti sòti. Pran yon modèl ki senp, ki pa gen anpil detay sou li oubyen ki pa gen detay sou li ditou, An kòl yo awondi ou an kòl yo an V, men ki pa two plonjan. Pran l san manch, pa pran l ak bretèl, ni bistye. Se yon pyès ki enpòtan, ki endispansab nan gadewòb pou fi. Setyèm pyès ke m ap pwopoze nou an, se yon jeans pou fi. Yon jeans koup dwat, se yon koup endemodab, ki entanporèl e ki ale avèk tout mòfoloji. Sèlman, si ke ou gen hanch laj, si ou gen vant won, pran yon tay ki wot, si ou gen fès plat, pran yon tay ki bas. M ap konseye nou pran yon koulè ble oubyen yon koulè nwa. Uityèm pyès m ap pwopoze nou an, se yon chemiz spò, yon chemiz dekontrakte. Li ka yon denim, li ka yon chemiz bichwon, li kapab yon chemiz Vichy. Nevyèm pyès lan, se yon t-shirt. Li kapab avèk motif, li kapab san motif tou. Men san motif la, w ap kapab itilize l plis toujou. Dizyèm pyès lan, se yon top. Ou ka pran l nan yon koulè ki mete w an valè. Nou ka sòti avè l konsa, nou ka mete l anba vès ke nou genyen, anba blazer ke nou genyen deja. Onzyèm pyès ke m ap pwopoze an, se yon pè d'escarpin. Escarpin an se yon chosi fème, se yon chosi a talon ki san brid. Li pa gen brid pase sou kou de pye an, li pa gen brid pase otou de cheviy ou. Se yon tip de chaussure ki mete tout pye an valè. Si ou gen yon kou de pye ki fò, se yon tip de chaussure ke kapab adopte san pwoblèm, paske l ap mete pye w an valè. Pou escarpin an, ou kapab pran l antre wotè talon an antre 7 a 10 santimèt. Men si w gen pwoblèm avèk talon, ou kapab pran yon derby, ou ka achte yon chaussure derby. Derby a gen yon lasaj ouvè, menm si w ta gen yon kou de pye fò, ou ka pote l. Ou ka mete l nan tout teni, menm nan gala ou kapab ale avè l. Sèlman w ap chwazi yon teni ki ale avèk derby yo. Pran l nan yon koulè ki neutre, tankou nude. Nude la m toujou konseye l paske m twouve koulè sa yo nan chaussure antre nan plis teni ke nwa yo. Douzyèm pyès ke m ap pwopoze a, se yon nu-pied. Yon nu-pied se yon sandal ki pa gen anpil brid ladan l. E kèlkeswa kou de pye w te fò, li mete l an valè, li fè pye w bèl. Ou kapab itilize l pou ti sòti, pou al nan estidyo, pou al fè makèt. Nou toujou bezwen yon pè de sandal. Trèzyèm pyès lan, ki se yon akseswa, se yon sak a men. Yon sak a men, nou konnen konbyen ke l nesesè pou medam yo. Nou toujou bezwen sak a men pou n al travay, pou n al legliz, pou nou sòti. Nou ka pran l nan yon koulè ki neutre. Katòzyèm pyès lan, se yon pochèt ki ankò yon akseswa ke n ap bezwen pou sòti yo. M ap konseye nou pran l tou nan yon koulè ki neutre, nou kapab itilize l plizyè fwa e pou diferant okazyon. E kenzyèm nan, ki se dènyè pyès lan, ki se yon akseswa, ki se yon chapo. Tip chapo ke m ap pwopoze nou an se yon kaplin. Se yon chapo ki ale avèk prèske tout mòfoloji, tout fòm vizaj. Se yon chapo ki antre trè byen nan yon teni dekontrakte. E konsa tou l antre trè byen l chita nan yon teni ki trè fòmèl. Nou sot gade 15 pyès, 15 pyès sa yo, lè nou asòti youn ak lòt, n ap gen anpil, anpil teni ke n kapab pote pandan 3 mwa e odela de 3 mwa. Vès nou an nou ka pote l de fason depareye avèk jip la m te di oubyen pantalon ke n kapab chwazi aprè a. Nou ka pote jip vès la avèk chemiz anwo chemizye a. Nou ka pote chemizye nou an avèk pantalon an. Nou ka pote chemizye a avèk djin nan. Nou ka pote blazer a avèk djin nan. Nou ka pote djin nan avèk top la. Nou ka pote djin nan avèk chemiz dekontrakte a. Nou ka kreye oubyen konpoze anpil anpil teni avèk 15 pyès sa ke m pwopoze nou an. E 15 pyès sa, se baz tout gadewòb. Ke w ap konpoze yon gadewòb kapsil, ke w ap konpoze nenpòt gadewòb si gen 100 pyès, 200 pyès, 1000 pyès, ou kapab kòmanse konsa avèk 15 pyès sa yo. Aprè 15 pyès lan, m ap ba nou yon bonis. Se yon glòs Cherry Shoot, w ap antre, w ap mete l nan sak a men an. Tout kote w ap pase, w ap pase avè l. Oubyen yon glòs Fabta, w ap antre l nan sak a men an, oubyen nan pochèt la, tout kote ou pase, ou pase avèk yo e w ap satisfè. Se sa ke m ba nou kòm bonis. Ale sou paj Facebook yo, sou Instagram, sou website yo, w ap kapab kòmande yo fasilman. Nou kanpe la pou jodi a. Pandan ke m ap mande w like videyo a, pataje videyo a, envite lòt moun vin abone a chanèl la, voye lyen an bay anpil lòt zanmi pou yo kapab vini jwenn enfòmasyon sa yo. E vini tou abone a chanèl la. M ap di w a trè byento pou videyo pa mesye yo, pou n pwopoze mesye yo 15 pyès tou pou yo moute gadewòb kapsil pa yo a.